Gentan wè lè l ap fè l la. Donk nou kouri dèyè l, nou te reyisi arete l lan. Carole Ann Fanfan ki se fanmi madanm Mikaben konfime e ke kadav atis lan ensinere, sa vle di yo boule kò Mikaben, fè l fè poud, mete l nan bwat. Kap mande kijan egzakteman dimanch pral pase avèk selebrasyon de la vie de Mikaben. E men menm mwen konprann ke moun vle konnen egzakteman sa k pral pase e mwen panse ke si nou konnen egzakteman sa k pral pase, tout moun ap kapab chwazi kijan l vle patisipe, kijan l ap pi bon pou li. Donk, men egzakteman sa k pral pase dimanch. Gen seri de moun ki yo sèlman vle salye fanmi an, ok? Ok, premyèman, m ap esplike dimanch kisa l ye. Se yon selebrasyon de la vie de Mika. Sètadi ke se yon bagay ki jovyal ki pral pase. Zanmi Mika ki atis yo, ki vle pèfòme pou li, yo pral pèfòme, ok? Moun ki vle pale pou li, ki sou schedule lan pou yo pale, yo pral pale, yo pral fè de diskou, pale de Mika. And then n ap genyen elected official ki pral la tou, paske gen moun ki ta renmen remèt de apresyasyon a Mika. Donk, se vrèman, m vle ke nou konprann, se pa yon fineray ki pral fèt, se yon bagay ki jovyal, paske nou vle anbrase jan Mika te jovyal, li te happy, li te gen kè kontan. Donk, se pa yon fineray. Kounye an, wi, m konnen ke nouvèl la gentan gaye tout kote, ke Mika ensinere, so an bon kreyòl, yo boule kò a, ok? Donk, Mika ap prezan. Mika ap prezan dimanch, l ape youn nan avèk Sandio ap la, ok? M pa vle twòp retounen lan kesyon de poukisa fanmi an te fè fineray prive. Li trè senp, ok? Nou pa t vle ke, alò se te trè enpòtan pou madanm ni ak timoun yo, nou pa t vle ke foto Mika ki lan sèkèy la ap sikile sou rezo sosyo, ok? E nou konnen ke menm si nou te di tout moun respekte sa, kanmenm t ap gen moun ki pa respekte sa. Malgre ke nou fè yon bagay trè fème, kanmenm gon moun ki kouri pase, ki pran foto mò a, erezman nou gentan wè lè l ap fè l la, donk nou kouri dèyè l, nou te reyisi arete l lan aksyon l lan e fè l delete foto a sou telefòn li. So, si malgre ke nou te fè yon ti bagay trè fème, kanmenm gon moun ki t ap vòlè foto mò a, m pa bezwen di nou si nou te fè yon fineray ki piblik. Sa te vrèman brize kè nou, paske nou konnen ke gen anpil moun ki bezwen sa yo rele closure. Kankou mwen menm mwen se yon moun konsa, mwen bezwen closure. M toujou priye chak jou, Bondye, silvouplè, si se yon moun pa m, pa kite kankou m gon moun pa m ki mouri kankou ki disparèt nan lanmè, oubyen ke m pa ka wè kò a, paske fò m wè w yon dènye fwa pou m wè w, ok? Donk sa te vrèman, sa te kraze kè nou, ke nou pa t ka fè sa, men si nou te envite piblik la, nou pa t ap respekte, nou pa t ap respekte sa k pou fèt la, ok? Malgre n envite sèlman yon ti kras moun, gon moun ki te gentan vòlè foto mò a, si nou pa t kenbe l. So, malgre ke sa te mete anpil lapèn nan kè nou, paske nou ka konprann ke nou tout nou se fanatik Mika la, e ke jan m ta renmen closure a, nou ta renmen closure tou, men nou pa t ka ofri sa, ok, nou pa t ka ofri sa. Donk, dimanch, dimanch se pou nou, m te vle ke nou konnen egzakteman sa pral pase. So, gon premye pati. Si ou ke ou se yon moun ki vle sèlman salye fanmi an, w ap gen opòtinite kankou si w pa ta vle rete, paske selebrasyon an se kankou yon spektak, l ap kanmenm de 1 è de laprèmidi jiska 6 è di swa. Gen de moun se pa sa ki lan tèt yo, se pa, yo pa vle vin lan spektak, yo ta sèlman renmen salye la famille Benjamin, ok, yo ta sèlman renmen montre w konnen m la, m avè w, men senpati. Si se sa sèlman ke w enterese fè, ou ka pase de 1 è a 2 è, ou pa bezwen register, w ap ka pase, n ap gen fanmi Benjamin an outside k ap pran salitasyon yo, ok? Sa se de 1 è a 2 è. Si w enterese fè sa sèlman, ou pa ta enterese vini pou tout spektak la. Dezyèm kalite de moun, e. Evidaman, n ap fè l nan Miramar Cultural Center. So nou konnen kankou gen de milyon de moun ki ta renmen vini lan ki ta renmen vini pou y asiste selebre. But, ok, m pa konnen si n ap bloke Miramar, men nou vrèman, vrèman, nou p ap ka pran de milyon de moun. Donk, se pou sa ke sa n ap fè, n ap gen on Eventbrite ke m ap mete deyò demen, ke w ap ka register ladan, e ap gen divès kote ke ou ka sitiye w lan Miramar Cultural Center a. So, n ap gen de plas asiz, n ap gen de plas k ap anndan, n ap gen de plas asiz k ap deyò, e finalman, n ap gon kote ke nou pa gen plas asiz ankò, so k ap e moun ka kanpe. So, sa vle di ke first come, first serve. Sa vle di premye moun ki rejistre an, w ap sere ti plas ou a, on plas pa pèsòn ke w ap ka rezève, ok? Sa m ta renmen ke ou konnen sa pou tout bagay ka fè lan lòd. Paske li trè enpòtan pou nou ke yo di ke tout bagay pase lan lòd. Paske Mika se te yon moun ki te renmen bèl bagay, ke bagay pase lan lòd. So, nou vle ke tout bagay pase lan lòd. So, m ap mete Eventbrite la deyò demen, ok? Mwen vle ke w konnen ke plas ou ka jwenn nan, sa pa vle di ke w ap ka petèt chita lan kote vrèman tout atis yo pral ye. Gen de moun ke kote w ap chita a, menm si se yon anndan, w ap chita lan yon sal, se sou yon gwo ekran LED ke w ap wè sa k ap pase lan sal akote a. Paske lan sal ke Miramar Cultural Center a ba nou, li te limite, ok? So, la fanmi, moun ofisyèl yo, so li te vrèman limite, men malgre sa, nou pa renmen l konsa non, men nou pran sa n kapab. Paske si se pa t sa, nou ta pral oblije ranvwaye selebrasyon pou yon lòt dat. Kankou nou twouve ke bagay yo te trennen twòp. Donk nou fè sa nou te kapab, ok? Nou panse ke nou t ap ka gon kote ki akeyi de milyon moun, men malerezman, se la l pral fèt. Donk, yo mete plizyè sal a la dispozisyon nou, ok? Donk, n ap ka chita nan sal sa yo pou nou gade sou yon gwo ekran, e w ap konnen egzakteman lè w register sou Eventbrite la, e ki kote w ap chita. So, se pou sa ke nou fè rejistrasyon an, ok? Mwen vle, m pa t di l o kòmansman, mwen vle di nou ke se pa yon bagay peye, ok? Li free, men nou jis register pou tout moun konnen, si w register, ou konnen ti plas pa w la kenbe e ki kote w prale. Alright, se pou sa sèlman ke nou fè registration nan. Donk, selebrasyon of Life Mikaben nan ap osi, n ap difize live sou YouTube Mikaben avèk paj Facebook li, ok? So, si ke ou ta konnen ke sa pa enterese w pou vin chita la, w ap toujou ka asiste de lakay ou etan, paske n ap stream li live. Ok, donk mwen panse ke nou fè tout sa nou te kapab pou nou te ka akomode tout moun le plis ke nou kapab. Donk, e, jan nou konnen lan, nou te anonse l tou ke nou pral di nou ki dat, but Mika tou pral gen on mès ofisyèl an Ayiti, ok, ke paran yo ap fè. Donk, m konnen nou p ap ka fè tout moun plezi. Men menm si se pou mwen, pèsonèlman, sa m ta vle fè pou Mikaben nan, fò l ta menm jan ak Michael Jackson, fò l ta menm jan ak la Rèn Elizabeth, paske menm se lan nivo sa ke mwen wè Mika, ok? Men, nou p ap ka fè tout moun plezi, nou fè sa nou kapab. Nou mande nou, silvouplè, pou konpreyansyon nou. Paske, jiska prezan, nou eseye vrèman koutwa, janti, akeyi tout moun, eseye vrèman pran konsiderasyon de tout moun. Donk, m ta priye an gras, moun ki gen toujou kòmantè negatif k ap fèt yo, gen de fwa se pa avèk nou ke w gen pwoblèm, ou just gen pwoblèm ke w fache de yon lòt bagay, pa pase l sou nou. Je vous en prie, pa pase l sou nou, paske nou deja ap viv yon bagay ki vrèman trè difisil, trè difisil. Men antouka, m te vle mete yon bagay deyò, paske m panse ke pou nou fè tout bagay lan lòd dimanch, nou vle gon ide de kisa k pral pase. Donk, moun ki vle gade sou live, yo pa vle depase, gade sou live. Moun ki vle just salye, vin salye fanmi an, ou pa bezwen tikè, just vin salye fanmi an. Moun ki vle, ou vle chita la, ou vle a pwoksimite, paske li pral kanmenm on bon spektak. Li pral on bon spektak k ap vrèman montre lajwa Mikaben. E moun k ap vini, kankou menm si ou pa ka rantre anndan sal yo, deyò a ap gen bagay pou fè, ap gen kote ke pou pay respect to Mikaben, pou pran foto avè l. Nou eseye vrèman mete de bagay ke kòmsi ou ka komemore, ou ka komemore, ou vin pay respect ou, ok? Donk, m konnen gon pakèt bagay negatif ki pral pase anba live la, but I don't care, paske mwen renmen nou tout. Dayè, se sa Mikaben te montre nou, ke li son moun love, ok? Menm lè nou fache, li menm li toujou di, padone, padone, love everybody. So, men mwen te deja yon moun love tou. Donk, m pa menm okipe nou avèk tout bagay negatif ki pral pase anba live sa. I love you all. Mwen jis te bezwen ba nou un peu esplikasyon pou nou konnen egzakteman sa k pral pase le 6 novanm. Men, Mika ap la, l ap la, li la, espri l ap la. Kèlkeswa sa nou te fè pou li, li montre nou ke espri l la, li vizite byen dè pèsòn an rèv, se yon espri ki trè fò, se yn bèl am, e men mwen santi ke mwen onore, e mwen santi ke m te gen yon onè ke mwen te konnen l lè li te pasaj sou latè, e ke m pa t tann lè l te mouri pou m te konn valè l, depi lè m te konn Mika m te tou konn valè l, paske men m son moun mwen te toujou admire de son vivant, e m te toujou montre l sa. So sur ce m ap di w, si w gen yon moun ou wè l gen yon valè pou ou, pa kite se lè l mouri pou w ap klewonnen valè l. Konn valè l kounye an, montre kijan w apresye l, montre kijan w konnen ke se yon big deal li ye. Se yon big deal li ye, ok, paske menm se sa m te konnen de Mika. I love you guys. M espere ke tout bagay ap pase dimanch dans la droiture, dans la paix. Nou pral amize nou, paske se sa nou vle anbrase. Li pral yon bèl seremoni. Ou ka gade live, ou ka vini, ou ka kanpe, ap gen danse, ap gen tout kalite, nou pral selebre Mika. Ok? Kote m wè li la, se nan biwo a m ye, m ap travay, m ap rantre non, m ap register tikè. Donk, n a chèche Eventbrite la demen. Mwen swete ke w pase yon bòn joune. M renmen nou anpil. Paske tout moun k ap ban m love yo, m santi l. M konnen m ap pran frap, men se pa pwoblèm, se pa pwoblèm. M santi love la. Gen plis love, gen plis pozitivite ke negativite, so m resevwa l. Love you guys. Love you.